Bon mesye, sa m te kapab di nou, plan an gentan nan men nou deja. Paske avan yè m te prèske fè tout bagay. Kòm mwen te gentan sispèk ke se te yon kidnapin li te ye, m te tou mande pèsonaj lan kiyès li plis fè konfyans ansanm avèk timoun yo. E li te gentan di m konsa e chofè a li plis fè konfyans. Sa vle di mesye, nou gen devwa a rankontre chofè sa pou n konn sa k pase a. Paske e li menm ki pral fè ke nou menm nou jwenn timoun yo. Epi pwen ba. Ok. DG, ou pa di anyen tou pa rapò avèk foto ke m te voye nan biwo an semèn pase, pou sa k te rive an? Se yon jenòm, m pa t ko rakonte nou sa, mwen jwenn li gran jounen ak yon zam nan men l ap fè foto. Wè, misye t ap fè foto, li te menm arive agrese m, men m pa t ko ka fè anyen nan moman. Non men tankou ou pa t twouve ke l ap fè okenn zak malonèt non, sa nan. Bon, li pa t ap fè okenn zak non, men pou jan l pale avèk mwen, m wè l pa gen okenn enfòmasyon ki demontre m ke se yon chèf li ye. Epi, pou bagay sa, nou merite fè yon gran chita pale, yon gwo ankèt ki pou fèt, epi gen kèk kòlèg tou ki pou wè sikològ pa rapò a bagay sa. E gon fanmi tou m ta swete nou vizite. Se sa m ap di nou, ann plis fokis sou sa ki pi enpòtan. Paske nou gentan gen lavi 2 timoun ki an je, sa vle di, mesye, pa gen griyen dan. Donk pou lòt misyon sa, ann poze sann nou. Epi annapre, n ap mennen ankèt sou li. Monchè, m kontan ide ke w bay la. Tou senpleman ke m ap di DG a mwen bezwen, apre sa, n ap fè ti pale a. Wi, tande men pitit ou konn poukisa m rele w la? M gon bagay k ap trakase m. A vrè di, li pa t tèlman trakase m non. Paske se bagay m gentan fin fè. Ou konprann sa m di w la? Bon, bon m vin dirèk. Ou konnen akoz konpè a nou te ansanm nan, misye vin sòti pa gen tan pou mwen, oke. Kòmsi l tande yon bagay polis sekrè, m pa konnen. Li te nik di m sa britsoukou, li pa t mete m okouran de anyen, se afè l t ap regle an granmoun. Misye vin nan, m tande l nan afè bay polis sekrè, afè bay polis li t ap jere. Se vre moun nan ap travay, w ap fè kòb, men pa panse w, pa bliye tou gon moun nan vi w, fò w ka gen tan pou li. Depi lè l fin antre nan bagay sa, li pa janm gen tan pou mwen, nou pa janm pale, menm pa aza, li pa rele m nan telefòn pou l mande m si m byen, si m manje. Tout ti bèl moman n te konn pase ansanm yo, pa gen bagay konsa ankò. DG, bon, ou konnen nou pa ka rete anpil nan lari a tou. Alò sa nou ap fè a, fòk nou tou fè l rapid ke posib. Alò nou gen lontan nou pa reyini nan biwo a, paske majorite travay n ap fè, li pa pati avèk biwo a, paske se ankèt n ap mennen nan lari pou nou ka konnen kòman nèg yo ye, kòman bagay nèg yo ye. Èske ou konprann sa m di a non? Alò, enfòmasyon de Shabba, m genyen telefòn nan la, li nan men m. Sa vle di fòk nou mennen anpil ankèt la pou nou ka wè si nou te ka pran misye jodi a la, pli vit ke posib. Ou pa pale avè l, mande l sa l gen. E tou travay lan tou, fò l travay, èske menm si l ba w lanmou vre, si l pa al travay, èske l ap ka, w ap ka manje, lòt bagay nou gen pou fè, n ap ka fè yo pase bon moman tou. Epi tou fò w pale ansanm avè l, ou pa oblije gentan pran tout desizyon sa yo tou. Anben, sa w di a la, ou byen pale. Jodi a la, nou pral fè tout sa k posib pou nou jwenn nèg yo. Se youn nan rezon ki fè ke m mete ou menm avèk Nathan, se sa k fè m mete nou kòm polis sekrè pou nou ka envestige nan lari a. E se youn nan rezon k fè m di nou, piga n kite okenn moun konnen kisa nou ye. De la, nou pral eseye mache nan lari a pou nou chache enfòmasyon, pou nou chache kote bandi yo ye, paske nou pa ka kite zòn nan pouri konsa nan men nou. Konprann sa m di w la? De tout fason, nou pral ale, epi tout sa ou konnen, tout sa ou jwenn, n ap pote. Anben, pa gen pwoblèm, DG, ou fin pale. Aprè sa, m bezwen w pou m pale de yon lòt sijè ansanm avè w, wi. M pa kache de di w baz, m gentan pran desizyon m lontan. A pa de sa pitit. Sou menm istwa bagay sa w te wè ki te rive m tou dènyèman. Imajine w. Pitit o, pou m ta byen di w, m gentan renmen avèk ti jenòm nan. Paske li ban m plis lanmou, li fè m santi m ap viv yon bagay m potko janm viv. Pa di m ou serye non nan sa w di a. Kòman w panse ye a? Ou wè figi m. E pa ti jenòm sa ou te kouri vin di lè mwen avèk Milòt te la, ou te kouri vin di konsa te fè w fòs ou bo l la? Egzakteman. Wi DG, konsènan frè m nan. Dosye ou wè Nathan te voye ba ou a foto a, se frè m. Monchè, ou konn nan lapolis, pa gen manman, pa gen papa, pa gen frè, pa gen sè. Ou fini. Alò, kidonk, fòk nou mete yon leson nan sa. Alò, misye gen zam nan men l, e se pa zam mwen li itilize. Alò, m pa konn kote l jwenn zam nan. Nou pa konn ki vye zak l ap fè. Nou pa konn si l ap fè bagay serye tou. Depi zam ilegal nan men w, nou pa ka di w ap fè bagay serye. Pa vre? Ou pa polisye. Ou pa gen biznis pou di polis ta ba w zam, ou ta bay bagay sa. Ou konprann sa m di w la, non? Ok. De se fè, men sa n ap fè DG. Sa vle di la, ou fin pran gwo, lè w fin pran gwo desizyon sa, ou fin aksepte w renmen avèk ti jenòm nan, e lè sa w chwazi vin mete m okouran de sa. Lè Nathan vin konn sa, l ap panse tout lè w te vin ou t ap kriye, ou t ap vin di m la ti jenòm nan te panse w te bo l la, l ap tou wè sa e te manti w t ap ba li, paske ou pa ka, moun nan fin fè yon gwo aksyon konsa, e tou ou pa pou ap vin di m konsa, o l ba w lanmou pase Nathan, ou gentan, Fini, ou pa serye non. Pa bliye gon ti pwovèb ki di, L'amour commence par la haine. Pitit o, m pa kache de di w, sa se vrè lanmou. Ou konprann sa m di w la? M pa panse avèk sa k te pase, oke? Imajine w si moun nan pa gen tan pou ou, li gon bagay ki pi enpòtan ke sa l ap regle, w kite l a sa l ap regle a. De se fè, men sa n ap fè DG. E fòk nou arete misye. De tout fason, mwen menm, menm ke w pa ta pran desizyon sa, mwen menm m ap pran desizyon sa, m ap arete misye. Antouka Laurie, pou ti tan sa Nathan fè l pa gen tan pou ou a, akoz yon travay, ou gentan fè tout bagay sa yo sou li. E si se te nan lòt peyi li t ale? Tanpri mwen madam senserite, ok? M pa t rele w pou vin tout sa yo pou te vin fè m Antouka mwen menm m pa apiye w nan sa w ap fè a menm, m pa apiye w. Mwen depi sou jan w te di m sa nèg sa te rale zam nan tèt ou a pou te bo l la, m gentan wè l pa bon mwen. E tou wè, ou ka pa konprann sa m ap di w a kounya. Mwen men Nathan, Nathan ki bon pou ou. E tou, ou ka pa wè sa kounya wi, men pi devan, lè l rale zam nan nan tèt ou a pou fè yon bagay ou pa vle fè, w ap konprann. Wi, se nou ki pou egzanp pou polis k ap vini yo. Alò, si n ap fè sa k pa sa, se lave men siye atè. Paske mwen menm, mwen vle fè tout sa ke m ap fè legal. Dakò? Menm ke m ap bay tèt li pwoblèm, e pa mwen menm l ap bay pwoblèm. Paske ou konnen se pitit li l ye. Men kanmenm, depi n ap sitire, ap gen plis vòlè. Al di nou pa nan fanmi nan ka sa. Ebyen nan ka sa, se arete e chache. Chache, pa gen pwoblèm DG. W ap jwenn sa cheri, ok. Pa bliye le pase, ok. Sa k pase, pase. Kounye a pou sa m te rele w la, m espere w fèmen bouch ou paske jan m tande w ap defann Nathan w la la, m pa ta swete w al rele Lodye tout sa. Kijan pou m fèmen bouch mwen? Fèmen bouch ou. Ou bliye si Nathan e zanmi Milòd li ye? Sa bon regle m Nathan e zanmi Milòd ou. A men si l bon pou ou wa wè l e tou bliye m tande sè. Sa m gen m pral bliye w la? Ah! Ou kwè? Kòman w ye la vwazin? Mwen byen wi, sa w ap fè la? M chita. Ooh, vwazin mwen fè w ti chita bò kote w la. Antouka, kòman kò a ye? Ou te jwenn timoun yo? Bon, vwazin m pa jwenn timoun yo non, men yo rele m yo di m yo kidnape timoun yo, yo mande m 200 mil dola. Oh! Kounya w pa avèti lapolis? Nèg yo di m pa avèti lapolis la, si m avèti lapolis la, li p ap bon pou mwen, e sa k fè m pa avèti lapolis la. Mesye ooh, sa m fè a m pa t sipoze fè l non men. Ou gen pou wè granmoun nan la ap bay tèt li pwoblèm pou mwen wi men. Fò m fè yon kout antre lakay mwen. Pase gen pou wè granmoun nan ap pede plenyen men. A monchè men, dewa pa bay non. Jan m ap gade a la, fò m fè yon kout antre lakay mwen. Mwen menm, m t ap avèti lapolis. Paske w pa ka bay kalite tout kòb sa, kòb 200 mil dola wi. Kounya pou w bay li san ke w pa di lapolis sa. Bon, daprè sa w di a la, vwazin, m ap sanse aplike sa w di m nan, ou ban m yon trè bòn ide wi, fò m avèti lapolis sa. Menm ke w p ap di mesye yo sa, pa fè mesye yo konnen sa paske yo ka touye timoun yo. Sa w di m nan e vre vwazin. M kenbe sa w di m nan, m ap aplike. Anben oke, pa gen pwoblèm. Epi tou avan yè pa janm lòt bò a menn. Epi tou nèg la wè m a zam nan men li. Gade nèg la panse se yon bandi non menn. A monchè sa banm pwoblèm. Gen pou wè misye pot plent pou mwen wi paske m pa anyen epi tou m ap itilize zam konsa men. Fò m jere bagay yo yon lòt fason wi. Ebyen vwazin, m pap rete non. Mèsi anpil pou konsèy la. Mèsi anpil pou konsèy la paske m ap pase nan lapolis la. M ap tou pase nan lapolis. Dakò, mèsi anpil tande. Dakò, m ale la yon pwochèn fwa. Dakò vwazin, mèsi anpil. Ah, kòman yon peyi tèt anba l ye tou menn? Ah, jèn pa gen anyen pou yo fè menn. Si m te gen yon travay, èske m t ap janm rale zam? Ah monchè, yo pa ba moun fè anyen nan peyi sa. Ki rale zam sèlman, ki sa ankò? Boule kawotchou? Si m te gen yon bagay pou m fè menn. Antouka, ban m antre lakay mwen. M gen pou wè granmoun nan ap bay tèt li pwoblèm. Ban m al fè l wè m. Menm si m konnen li pral pale anpil nan tèt mwen la, ban m ale. Se vwazin nan ban m yon bon konsèy, se vre. Men èske lapolis pral ka fè fas kare avèk bandi sa yo? Bandi yo gen pi gwo zam pase lapolis. Oh, m pa konn sa m fè nan ka sa la non, men li ban m konsèy la se vre, men m ap oblije pase nan lapolis. Wè, nou pa vin lwen avè w. Ou pa bezwen konnen ki moun nou ye.